Ok, men, bon non, men. Ou ka fè m kado 50 goud sou bòs mwen, silvouplè? Ah, sa vle di, ou vin chita nan lari a la kounya pou ba w 50 goud? M kado 50 goud, m achte demen maten m pa manje. Yo, m ta di w pè tande zanmi m. Wè, wè, se pa bon jan m fout frape men nan po tèt ou. An, ou pa chache bagay pou w fè, epi misye just ap mande moun 5 goud. Pa okipe misye tande men, misye ka al travay men, pa okipe l. Ou chache yon moun pou okipe w men, menm si w konnen w pa ka al travay, men vin chita nan lari a, vye gòl, vye sann, vye gòl. Pa fout konyen moun ap sal moun ankò men, sa vle di fout ti so bagay nan tèt li men. Misye vin mande moun bò lari a men. Ah monchè, si nou wè nèg la pa genyen mesye, pou nou ba li, e pa joure pou n ap joure nèg la, nou te ka nan plas nèg la tou wi mesye. Ki kaka misye ap pale la? Ki bagay nan plas misye ap pale la? Ki kaka, fò wè nèg la merite yon bagay men. Kalkile w, si w te nan plas la yon lòt moun te ka pase l ba w yon ti kòb tou menn. Fò w konprann nèg la monchè. Sa misye di a bon menn. Oubyen, piti, kenbe sa nan men w non menn. Yo papa, m ta konseye w papa, prefere w al lekòl tande papa, apre sa menn. Chache yon bagay pou fè menn. Chache yon bagay pou fè menn. Ale monchè. Mesye nou pa deplase la pou nou pa wè piti a lakay nou. Nou tande boujwa n ye bò isi a epi konsa n ap trete yon moun ki pa gen bagay. Nou pap deplase la san nou pa wè piti a non. Ann al non menn. Non, men sa pap rive ankò, tande men. Yo, petèt retounen, men. Wè, nou pap pale mal avè w konsa, men. Retounen. Bon, m di papa, nan lavi sa, papa, tout bagay ou konnen, bagay ou pa fèt menm jan, men. Piti a, papa, manke ba misye kou baz, ou konnen kou ak tou, papa. Ah, wi, men. Wi, men. Ay, papa, m fè kòb di, frè. Wi, men, wi. Nan boujwa yo, yo pap bay moun Yo pap bay moun non, men. Kounye a, wè, si m te di nèg yo m gen gou ban m yon ti kòb la bay, si m te swag bay. Bon, wè lò te bay atè a, yo pat bon anyen. Nèg yo sòt, yo pa ka chet ben kounye a. Kounye a, ann se, kijan n ap separe kòb la? Kijan li la? E mwen ki te mande, ou ki te mande? Vin ba w. E ou ki te mande a? A men, si m pat di yo ba ou, yo t ap ba ou, ou pa fè m bagay konsa. Yo t ap ban mwen. Ou pa sa pa nèg yo? Oh, yo bon sou nou.